Hello guys, bonjour, bonsoir. Nou di bonjou tou paske m pa konnen kilè w ap swiv nou menm, ki kote w ap swiv nou. Mezanmi, dosye anpil apremidi a la, nou sonje ke nou te parèt abò pou nou te pale w de sa k pase, de kesyon de prezidan Joseph Michel Martelly, n ap di w alyas Sweet Micky. Donk, djaz la t ap antre Sendomeng pou djaz la jwe. Lè djaz sa t ap antre Sendomeng, bagay yo te yon lòt jan pandan djaz la pa t antre Sendomeng lan. Donk, nou kapab wè kantite toya ki te gen atravè rezo sosyo yo pou ke Sweet Micky li menm li pa t jwe Sendomeng vrèman. Ok, pou Sweet Micky pa t jwe Sendomeng. Donk, kisa k te genyen dèyè yo? Mwen te di nou, m t ap fè nou konnen e m ta pral ba nou enfòmasyon sou sa. Menm jan nou kapab wè kisa k te fèt. Si n ale sou chanèl YouTube Ayiti pou nou an, n ap wè vrèman sou chanèl YouTube la, gen anpil bagay sou chanèl YouTube la vrèman, jan ke nou te di l lan. E w ap wè tou ki jan ke popilasyon Sendomeng lan, Ayisyen, popilasyon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, donk yo pa vrèman engra tankou jan moun yo panse an. Bon, m retire epi m. Donk, Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, yo pa engra vrèman tankou jan moun yo panse a. Gen moun ki panse ke Ayisyen Sendomeng yo engra, ke yo p ap rekonèt kisa Michel Martelly te fè pou yo lè ke Michel Martelly li menm li te prezidan. Donk, yo te vle mete Ayisyen Sendomeng yo anfas Michel Martelly e n ap wè ke sa se yon bagay ki pa t janm kapab fèt. Donk, djaz la te vin jwe Sendomeng, djaz la byen jwe, e djaz la te byen jwe Sendomeng, epi Sweet Micky antre ann Ayiti, nòmalman ankò, san l pa gen pyès pwoblèm. Donk, nou kapab wè atravè videyo ke nou te fè, live ke nou te fè a, nou kapab wè sou YouTube la kòman ke popilasyon Sendomeng lan vrèman montre kijan yo renmen Michel Martelly. E yo vrèman akeyi Michel Martelly. Ou menm tou ki poko wè videyo a, videyo a sou menm chanèl YouTube Ayiti pou nou an, ou kapab chèche videyo a pou wè l. Non sèlman ke Ayisyen yo vrèman te renmen Michel Martelly, donk nou kapab wè Dominiken yo tou, yo te pran plezi nan Michel Martelly, nan Sweet Micky. Ok? Men se kisa ke li ye, kisa ke nou vle di egzakteman nan sa k t ap fèt la? Se kisa k te dèyè sa yo? Nou te di ke tout sa k ap fèt la, li gen bagay ki dèyè yo. Se kisa ke l te ye? Nou pral pale w tou de dosye referandòm nan. Nou pral pale w de yon lòt jenerasyon tou nèf ki pral kreye. Nou konnen nèg yo, ti nèg yo, ti mesye dam yo ap bay pwoblèm anba a vrèman, men gen yon lòt jenerasyon tou nèf. Nou pral pale w de jenerasyon tou nèf sa a, kisa ke l ye, e nou pral pale w tou de referandòm nan. Kisa k pase? Li gen kèk moun nan opozisyon politik la. Nèg yo panse ke, e, alò se de jenerasyon sa n ap pale w la. Lòske prezidan Jovenel Moïse, misye vini ansanm avèk kesyon de referandòm nan. Depi lontan, n ap lite pou yon sèl bagay. Kisa ki li ye ke n ap lite pou li? N ap lite pou yon bagay depi lontan ki se toujou kesyon de yon nouvèl konstitisyon. Paske fòk nou dote peyi a yon nouvèl konstitisyon. Dote peyi sa a yon nouvèl konstitisyon, se pèmèt ke jenès lan kapab jwenn chans pou yo patisipe nan peyi a. Pèmèt ke dyaspora ka jwenn chans pou yo patisipe nan politik peyi a. Paske konstitisyon an di ke lòske m se yon sitwayen onèt, ke m prè pou m kapab sèvi peyi m. Men pa bliye ke se konstitisyon an ki di sa, l pa bezwen, konstitisyon an pa di fòk mwen konn li, fò m pa t konn li, men m se yon sitwayen, m vle sèvi peyi m, m kapab. Men sepandan, menm konstitisyon sa a, li retire dyaspora l voye yo deyò. Se sa k fè ke nou pa t gen Wyclef kandi prezidan wi. Yo te bay Wyclef kanè, se pou rezon sa k fè yo te bay Wyclef kanè. Yo bay Wyclef kanè paske yo di Wyclef pa ret nan peyi a. Donk se sa ke yo vle chanje jodi a. E konstitisyon an pèmèt ke menm moun k ap viv, konstitisyon an pèmèt ke menm nou menm tou, pou gen yon premye minis, fòk se paleman. Kèlkeswa sa k ap fèt, se paleman. Donk se paleman ki vin gen pouvwa lejislatif la tèlman vin gen yon pouvwa ki tèlman vin fò, li vin menm enfliyanse sou egzekitif lan. Donk se sa k fè ke prezidan Jovenel Moïse, tout moun t ap goumen pou li, epi Jovenel Moïse di bon, n ap vin avèk kesyon, nou pral vin de yon refòm konstitisyonèl. Ok, se sa ki referandòm nan. Donk koulye a la, ke n ap pale de referandòm. Referandòm nan se kwa? Referandòm nan se mete tèks konstitisyon an pou ke tout moun al vote l. Si genyen ki pa bon, n ap chita ansanm sou sa k pa bon an, epi n ap chanje li. Oubyen n ap elimine l ladan l. Wè l, se sa l ye. Donk si ou menm ou pa vle, ou kwè nan referandòm nan, ou menm ou pa vle referandòm nan, ou gen yon sèl bagay pou fè, se vote kont. Men si w vle l, w ap vote pou li. Ok. Sa k pase, nou p ap tèlman rete sou kesyon de referandòm. N ap rete nan Sweet Micky. Sa k pral pase Sweet Micky? Lòske yo te pale de kesyon de referandòm de yon nouvèl jenerasyon. Vin gen, nouvèl jenerasyon an se wè yon lòt jenès. Se kwè ke, waw, nou fon fredi la, eskize mwen. Se kwè ke nan yon lòt jenès. Lè nou pale de yon lòt jenès, nou vin wè la a pito, nou vin, nou wè Pou n gon, pou n gon lòt peyi vrèman, fò n gon nouvèl jenerasyon. Nouvèl jenerasyon sa a, se yon jenerasyon kote ke nou pral gen yon jenerasyon kote. ki pral gen jèn yo ki pral sispann boule kawoutchou, ke jèn yo pral sispann, yo pral sispann itilize yo mal pou yo fè yo kanpe dèyè barikad pou yo di barikad se avni yo, barikad se avni nou. Donk, yo pral elimine sa a. Nan nouvèl jenerasyon tou nèf sa a, gen kèk moun dan lopozisyon politik ann Ayiti ki fè kwè ke nouvèl jenerasyon sa a li gon sèl bagay ke l pral fè. Pa bliye, manche ponyèt nou al vote referandòm nan. Donk, yo kwè ke gen yon sèl bagay ki genyen. Si toutfwa ke, lè yo pale de nouvèl jenerasyon, se ke pral gen yon nouvèl konstitisyon. Nan nouvèl konstitisyon sa a, se ke Jovenel Moïse ap prepare nouvèl konstitisyon an, men l p ap kapab ale nan eleksyon, paske l p ap ka aplike sou li, men se jis pou Michel Martelly kapab genyen pouvwa a. Se sa nèg yo kwè. Puiske nèg yo kwè de sa, nèg yo gon sèl travay ke nèg yo fè. Mèsi zanmi m. Genlè m pi bon 100 kepi, mèsi. Donk, kisa k pral pase? Lòske nèg yo yo menm yo estime ke Michel Martelly prale nan eleksyon, ke Michel Martelly kapab genyen nan eleksyon, paske yo menm se fèb nan lari an, ke Michel Martelly rete fò sou tèren an. Donk, yo kòmanse pran yon pakèt bagay pou mete vin anfas Sweet Micky jodi a. Se kisa ke li ye, ke li ye egzakteman ke yo vin anfas Sweet Micky, anfas Michel Martelly? Lòske djaz la ap vin jwe Sendomeng, gen kèk moun nan opozisyon politik la, yo menm ki ansanm avèk kèk moun an Repiblik Dominikèn. Nou konnen gen yon kandida, te gen yon senatè an Repiblik Dominikèn, lè Michel Martelly te prezidan, ki te kreye avèk kèk lòt pou te fè yon tantativ pou te kapab bay Michel Martelly, alò, padon, pa tantativ, padon, yo t ap prepare yon konplo pou yo kapab bay Michel Martelly yon koudeta. Konplo ke nèg sa yo t ap prepare pou bay Michel Martelly koudeta a, sa pral vire bagay yo. Imedyatman ke yo prepare l, epi yo vin konnen sa devye, paske alepòk, kandida, senatè sa te anndan pati aktyèl la la an Repiblik Dominikèn, pati ki aktyèl an Repiblik Dominikèn nan, pati pouvwa a. Men lè sa a, se pa t pati pouvwa a. Lè sa a, lè misye te senatè, se, n ap pale de Félix Bautista, lè sa a te genyen yon lòt moun ki se te prezidan Danilo Medina ki te prezidan alepòk. Nou kapab konprann. Donk, la, mesye dam yo di, puiske nèg sa yo deja fò, e yo pa vle Sweet Micky. Donk, y ale yo di, nèg y ale yo anpeche ke Sweet Micky pou l ta vin jwe Sendomeng. Nèg yo depanse lajan. Kantite lajan ke nèg yo depanse pou Sweet Micky pa t vin jwe Sendomeng lan, mwen menm mwen etone. Paske nan moman 18 me a, nèg yo òganize yon manifestasyon. Manifestasyon ke nèg yo, pataje live lan pou nou silvouplè. Pataje videyo a. Manifestasyon ke nèg yo òganize an Ayiti a, les hommes de l'opposition politique, ki se jou 18 me, kote nèg yo pa gen bon sans. Si nou di se 18 me, n ap goumen pou drapo ki ojodi se la fête du drapeau. Sètadi ke m ap pale de 18 me. Si 18 me se te fèt drapo ke l te, tout moun konn kisa 18 me sa a te ye, kisa l vo pou nou. Donk, se pa le moman pou nèg yo te di bon, nan moman sa a nou prale nan manifestasyon. Ok Lè sa pou nèg yo ta montre ke avèk ewo nou yo ki te goumen pou ban nou drapo sa a, pou ta montre ke valè ke drapo a gen, nèg yo pa fè sa non. Nèg yo chwazi jou sa pito pou y al nan manifestasyon. Men sa nèg yo fè Sendomeng. Nèg yo ant, nèg yo ògani, nèg yo pa envesti lajan sa pou y al al akonpanye ti jèn k ap fete 18 me, men yo envesti lajan an pou y al jwenn kèk lòt nèg de lopozisyon. E se sa ki pral rann André Michel tousuit an Repiblik Dominikèn. Lòske nèg yo envesti lajan pou bloke Sweet Micky k ap vin jwe Sendomeng, gen plizyè jounalis an Repiblik Dominikèn. Bon, bon m vire kepi m paske m konnen gen moun ki pral fache la a. Nou konnen mwen m te met kepi m konsa nan tèt mwen. M pa pè. M pral di bagay la jan l ye a. Kisa nèg yo fè? Paske m chanje, m chanje faz. Sa nèg yo fè? Nèg yo depanse lajan yo pou yo anpeche ke Sweet Micky vin jwe Sendomeng. Kisa nèg yo pral fè premyèman? Lè nèg yo, nèg yo konnen Sweet Micky pral vin jwe, nèg yo gentan peye lajan avèk yon pòsyon jounalis an Repiblik Dominikèn. Lè nèg yo di òganizasyon, se pa t òganizasyon non ki t ap rele, ki t ap ekri kont Michel Martelly pou l pa vin jwe Sendomeng nan. Li pa t janm òganizasyon. Ki òganizasyon politik ke l te ye? Se yon pòsyon jounalis wi. Se yon pòsyon jounalis kowonpi ke nèg yo peye lajan. Menm nèg ki t ap pase Michel Martelly deja. Ki t ap pase Michel Martelly sou televizyon, ki t ap jwe l avèk kilòt, avèk lè l t ap danse, avèk kilòt sou li, bay nan te avèk soutyen pandan l te prezidan. Nèg sa yo se menm yo menm yo peye lajan paske yo konnen yo kont Michel Martelly. Yo di bon, Sweet Micky yon nèg konsa pa ka vin jwe nan figi nou la a. Non sèlman nèg yo ap pran prevansyon, des mesures de prévention contre le pandémie, levantyèl pandemi kowonaviris lan. Donk, Nèg yo di, li pa t ap li pa t ap posib pou Michel Martelly ta vin jwe Sendomeng nan moman an, pou Sweet Micky ta vin jwe. Ebyen se menm moman an, nèg yo yo menm yo mete sa devan Men se pa t pyès pouvwa a ki t ap bay pwoblèm pou Sweet Micky oubyen prezidan dominiken an. Nou wè gen moun ki fè ti videyo mete Michel Martelly kote ke dominiken kouri dèyè l. Pa gen dominiken kouri dèyè Michel Martelly. Videyo a sou chanèl YouTube Ayiti pou nou an. Dominiken pa t kouri dèyè Michel Martelly. Dominiken yo te kontan wè Michel Martelly e danse yo t ap danse nan, yo t ap danse nan pwogram nan. Se te vrèman yon trè bèl pwogram. Lè Dominiken yo gade l, yo di, yo gade pwogram Michel Martelly a, yo di waw, gen bèl Ayisyen an Ayiti. Yo di Sweet Micky es un hombre bonito. Ok, nèg yo di Sweet Micky es un hombre bonito. Ke Michel Martelly es un hombre bonito. E konsa yo di l. Yo di misye bèl, s on bo gason. Epi nou tande ke nèg yo t ap pale, y ap di radòt, pou nèg yo ta fè kwè ke se Sweet Micky ke miche ke prezidan dominiken an te kouri dèyè Sweet Micky. Se manti. Pa t ka fè kesyon de prezidan dominiken te kouri dèyè Sweet Micky anyen. Ok, donk kisa nèg yo fè? Nèg yo peye. A menm nèg sa yo, yo peye avèk kèk moun nan, nou ka wè gen nèg ki te kont Michel Martelly lè l te prezidan an Ayiti. Menm jounalis sa yo tou yo gentan pran radyo yo. M p ap site non pèsonn. Nou wè gen kèk jounalis nan radyo nan kapital la ki kòmanse ap pale radòt. Nèg yo ap ranse, y ap di tenten de Michel Martelly. Nèg yo fè kwè ke Michel Martelly, ok, nèg yo fè kwè ke Michel Martelly se yon vagabon, ke Dominiken kouri dèyè l. Manti! M sezi, jan m te di nou deja de Galvez. N ap gade pou n wè Galvez k ap viv, yon nèg ki fè yon pakèt tan Repiblik Dominikèn ki pale espanyòl trè byen, yon nèg ki konn li espanyòl tou, pou l ap bay manti nan moman an pou l fè kwè ke se ta Michel, se ta Dominiken vre ki kouri dèyè Michel Martelly. Ok, sorry guys. Yo fè kwè ke se Michel, se ke Dominiken kouri vrèman dèyè Michel Martelly. Yo gentan vini ak lòt bagay. Se kisa ke l ye? Nèg yo te gen pwoblèm avèk Michel Martelly deja. Paske Michel Martelly se yon nèg ki viv prèske tankou Preval. Se yon nèg, depi l di w wi, men si sa w ap fè a pa bon, l p ap reponn. Yo te di Preval te bèbè. Sa Michel Martelly fè? Michel Martelly, nèg yo ap bay pwoblèm lè pou Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn yo te jwenn papye a. Pa bliye m ap di l, m ap pot rektifikasyon sa pou anpil moun ki konfonn de sa, ki fè kwè ke se pa Michel Martelly ki te bay Ayisyen papye. Michel Martelly pa t bay Ayisyen Sendomeng, e pa li k ba yo papye plan regilarizasyon an. Paske l fèt pou tout etranje. Se pa t Michel Martelly. Men kisa ke l ye? Yo te vini avèk sa pou yo fè l pou bay moun yo li. Men pa bliye ke bagay sa a kòmanse depi lè yo te tiye Sonia Pierre. Fò nou gen bon memwa, kot memwa nou ye? Èske nou bliye Sonia Pierre? Ayisyen k ap diskite, k ap fè kwè ke Michel Martelly pa t janm bay, pa t li menm ki te koz li. Se bagay Sonia Pierre lan wi. Nou pa sonje Sonia Pierre? Wyclef Jean te fè mizik pou li, tout bagay. Se Sonia Pierre ki pral revolte, yon Ayisyen k t ap defann yon Ayisyèn ki gen nasyonalite, alò m ap di ki gen orijin, se yon Dominikèn ki gen orijin, alò Ayisyèn orijin dominiken, men ki te pito ki t ap defann Ayisyen. Nèg yo tiye l mal, Wyclef Jean fè mizik pou li. Depi moman sa a revolte mond lan. Nèg yo vin aksepte avèk kesyon de plan regilarizasyon an. Imedyatman yo vin aksepte fè li vrèman, la yo bay tout moun papye. E pa t sèl pou Ayisyen ke li te ye. Men nèg yo kòmanse ap bay pwoblèm. Lè Kanada, Kanadyen yo vini la, òganizasyon ewopeyen yo, yo fè yon pakèt bagay, yon pakèt kay Sendomeng. Èske nou konnen yo? Dominiken sezi yo. Yo pa bay Ayisyen yo. Kounye a, yo te gentan menm bloke yo avan. Yo vin fin fè yo, yo sezi yo. Lè Dominiken vin ap bay pwoblèm, Dominiken, yo vin pa vle bay Ayisyen yo papye, yo di ke Ayisyen yo pa gen papye. Michel Martelly vin avèk plan PD a. Plan sa imedyatman ke l vin ansanm avè l, Ayisyen jwenn paspò gratis, yo fè kat elektoral, yo fè ak de nesans gratwi. Tout sa yo fèt bay gratwite nan peyi a. Sa vin pèmèt ke moun yo vin estime ke Ayisyen yo kounye a, fòk yo pa ka pa gen papye, paske prezidan yo a ba yo papye. Donk, se la nou pale de Ayisyen. Ayisyen Sendomeng n ap di yo renmen Michel Martelly, yo renmen Sweet Micky. Videyo a la e videyo a deja disponib sou chanèl Ayiti, YouTube Ayiti pou nou an. Al verifye l pou nou wè l. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook la la. Pa bliye ou menm ki sou Facebook, YouTube lan, vire jwenn nou sou platfòm Facebook lan ki se toujou Ayiti pou nou. Ayisyen Sendomeng, gen yon gwoup sou Facebook ki rele Ayiti pou Ayisyen. Se plis Ayisyen Sendomeng ki ladan l. Ayisyen tèlman renmen Ayisyen, renmen Michel Martelly. Jodi a yo vle mete Michel Martelly, yo te vle mete Michel Martelly, mete Ayisyen Sendomeng anfas Michel Martelly. Pou ki sa bagay la ye? Se paske nèg yo ret kwè ke si Sweet Micky vin jwe, Sendomeng yo aksepte ke l jwe. Ak popilarite ke l genyen deja, e pouvwa, sètadi ke le phtk, pouvwa phtk a deja, Jovenel Moïse lan, kisa ke l fè deja. Li gen aktyèlman la kat elektoral k ap fèt ki se kat dèmalòg la, k ap fèt Sendomeng la. Agriz sa fèt gratuit Sendomeng la. Nèg yo di si tout sa yo ap fèt Sendomeng, se ke Michel Martelly te deja fò Sendomeng deja. E l vin avèk sa, yo kwè ke te gen menm se 10 pousan Ayisyen Sendomeng ki t al vote, nan moun ki nou konnen ki te vote Michel, ki t al vote Jovenel Moïse ba l pouvwa yo. Gen 10 pousan se Ayisyen Sendomeng sèlman. Yo panse ke gon majorite kominote ayisyèn, kominote ayisyèn nan Sendomeng, yo kwè nan Michel Martelly. Se la yo di bon, pral gen pwoblèm. Ebyen se sa k fè nèg yo t ap kreye tout bagay sa yo. E tout sa yo kreye a, ki sa l vin fè pito? Se bay li vin bay yon popilarite avèk Michel Martelly pito. Se foul moun ki te genyen. Ayisyen soti La Romana, Puerto Plata, Santiago de los Caballeros, Santiago Rodríguez, Higüey, yon pakèt lòt kote diferan pou yo Ayisyen e Ayisyen ki nan Santo Domingo, ki se kapital la Repiblik Dominikèn, pou yo antre nan pwogram nan. Te gen bèl bagay, bèl bagay. Moun tèlman fin achte kat, moun ret deyò, paske pa rapò avèk prevansyon, mezi de prevansyon yo t ap fè kont pandemi kowonaviris lan, yo pa t vle twòp moun antre. Dominiken ki te gitan antre anndan, yo ret anndan, pa t gen lòt ki pou soti. Nan pran jan Dominiken yo ap danse Michel Martelly, ap danse Sweet Micky, ap vole anlè. Tande moun ap pale radòt. Pa kite moun k ap pale radòt. Pa kite moun k ap eseye blo nou. Sweet Micky te Sweet Micky. Pa bliye pèsòn moun. Michel Martelly te Michel Martelly. Pa kite pèsòn moun k ap eseye blo nou. Kisa nèg yo fè? Non sèlman nèg yo te kreye estrateji sa pou bloke Sweet Micky, nèg yo kwè ke nan yon nouvèl jenerasyon, gon jenerasyon tou nèf k ap kreye. E jenerasyon tou nèf sa a pa gen lòt bagay. Se ke se prepare, Jovenel ap prepare referandòm nan pou nouvèl jenerasyon sa a, yo kwè nan yon jenerasyon tou nèf ki pral bay Michel Martelly pouvwa ankò. E yo di Michel Martelly non sèlman l ap gen pouvwa, men Michel Martelly pral gen plis tan o pouvwa. Paske l ap kapab renouvle, l ap kapab gen renouvle manda l. Pandan w prezidan, w ap kapab re al nan eleksyon, patisipe nan eleksyon ankò. Se sa k fè nèg yo ap bay pwoblèm nan, e pa gen lòt bagay non. Sa mesye dam opozisyon yo fè? Nan jounen ki pral rive jou 18 me a, videyo sa a disponib tou sou chanèl YouTube Ayiti pou nou an. Nan jou k ap rive, k ap jou 18 me a, nou konn sa nèg yo fè? Nèg yo leve avèk manifestasyon pito. Pandan prezidan Jovenel Moïse lòt kote l ap fè bèl bagay, ti jèn yo ap fete. Nan moman sa se yon moman, pa moman pou n ta boule kawoutchou. Pou n moutre nou solidarize nou avèk ansyen yo, a zansèt yo ki te mouri pou nou pou drapo sa, sa nèg yo fè pito? Nèg yo, se manifestasyon y al fè wi. Y al nan manifestasyon. Ou di w se yon lidè, poukisa, si w se yon lidè vre, poukisa nan zòn pa w la, nan zòn kote w soti a, nan komin kote w soti a, nan depateman kote w soti a, ou pa pwouve kiyès ke w ye pito ladan l? Al akonpanye moun ki vle patisipe nan 18 me bò isi lòt bò. Al akonpanye yo nan sa ke yo vle fè ki bon pito. Men e pa sa nou fè. Poukisa nou pa fè sa k bon? Nou pa chwazi fè l. Men kisa n chwazi fè pito? Nou chwazi pito yon lòt bagay pito pou ke nou kapab anpeche, pou n al anpeche lòt moun ki pral patisipe pou yo pa patisipe ladan l pito. Sweet Micky pi rèd nan lè yo. Ay sa Ayisyen Sendomeng di. Ayisyen Sendomeng yo di Michel Martelly pi rèd. M fin pale avè nou, m vire kepi a. M retire kepi m m anlve l, m fin pale avè nou. Ret swiv nou sou paj Facebook lan ki se toujou Ayiti pou nou. Al sou YouTube tou, ou menm ki sou YouTube la, rete swiv nou. Pataje videyo yo, pataje live lan, pataje videyo yo avèk lòt moun. Rejwenn nou la, rete avèk nou la. Ayisyen Sendomeng yo fè m wè nou. M konnen nou renmen Michel Martelly, nou renmen Sweet Micky. Kenbe la. Jovenel Moïse pa fè anyen pou nou vre m konnen. Paske nou kapab di menm lè nou gen kat elektoral la nou ka fè la n ap di Michel, n ap di Jovenel ka pa fè. Paske nou konnen ke gen bagay ke n ap tann nou wè Jovenel lage nou pou kò nou. Jovenel lage nou pou kò nou nan moman an. Se sa m konnen Ayisyen Sendomeng y ap di, ke Jovenel lage nou pou kò nou. Y ap, yo pa vle renouvle dokiman pou Ayisyen, yo renouvle pou lòt nasyon. Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse pa di anyen. M konprann ke sa kapab deranje nou. Sa ka deranje anpil nan nou vrèman pou sa. Men sepandan, gen lòt bagay ke m konnen tou ki egziste bò kote pa nou. M konnen nou pa moun ki engra. Nou konnen moun ki fè nou byen. Michel Martelly, li te fè nou byen kanmenm, paske li ede nou pou nou te gen papye. Ayisyen Sendomeng yo anfòm. Bon bagay. Kenbe la. A la pwochèn. Bon, sanble m pa ka soti nan.